Zanmi lakay mwen yo, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan. Guervil rantre lakay nou, li salye nou, li mande nou kòman nou ye, kòman nou ye. Mwen kontan aprè midi a, mwen la ansanm avèk nou, ou konnen chak jou, chak semèn, m toujou la pou m pote videyo pou nou. Aprè midi a, se yon reyèl plèzi pou m kapab prezante sou chanèl la, pou m kapab pote videyo pou nou, paske nou konnen lè semèn fòk mwen toujou kapab pote videyo pou nou. Kòman nou ye zanmi toupatou m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou, mwen salye nou nan non Granmèt la, e ki gen tout pouvwa, mwen swete nou anfòm, mwen swete nou te pase yon bon semèn, m swete tout bagay ale byen pou nou. Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen kontan la ansanm avèk nou. M ap salye tout zanmi m yo, tout fanatik Guervil Haiti ki nan peyi Brezil, nou salye ou menm ki nan peyi Brezil, ou menm ki an Ajantin, ou menm ki nan peyi Chili, mwen salye tout fanatik mwen ki nan peyi Chili, m ap salye tout fanatik mwen yo ki nan Meksik, ki nan Lèzetazini Damerik, ou menm ki Kanada, mwen salye ou menm ki nan Ottawa, ou menm ki nan Calgary, ou menm ki nan Montréal, nou salye w Ritopon, nou salye w, nou salye Maud, n ap salye Maud, n ap salye tout fanatik mwen yo ki nan Lafrans, ou menm ki an Espay, n ap salye Michael ki an Espay, nou salye w avèk tout fanmi w, e n ap salye tout zanmi m yo ki nan Ekwadò, nou salye ou menm ki nan Dominika, nou salye Jèmen Charles, n ap salye Famè, n ap salye tout lòt fanatik mwen yo Eli Jean ki nan Dominika. E n ap salye tout zanmi Gwadloup, la Matinik, ou menm ki nan Giyàn fransè, nou salye ou menm ki nan Sirinam, ou menm ki nan Pewou, nou salye ou menm ki nan Sendomeng, nou salye ou. Nou salye tout fanmi Osèd yo ki an Ayiti kòm aletranje, nou salye tout fanmi Osèd yo, tout manm fanmi Osèd yo. E aprè midi a nou kontan nou la, chak semèn nou toujou lage videyo sou chanèl la. E se yon vrèman yon plèzi pou nou kapab kontanple nou, pou nou kapab pote videyo pou nou. Kòman nou ye, kòman nou ye zanmi toupatou m yo. Mwen kontan, mwen kontan la ansanm avèk nou sou chanèl Guervil Haiti a. E n ap remèsye ou menm ki deja abòne sou chanèl la. Nou di w mèsi ou menm ki pataje yon videyo m avèk yon fanmi. E ou menm tou ki poko abòne n ap envite w abòne san pèdi tan. Si w renmen travay n ap fè a, ankouraje nou abòne sou chanèl Guervil Haiti a paske Guervil se youn ki la pou pote konsèy avèk tout bon enfòmasyon sou sa ki ap pase pou ankouraje w. E nou di w menm ki poko abòne, ale bò non chèn YouTube la ki se Guervil Haiti, w ap wè kote k make s'abonner. Epi klike sou li, w ap wè yon ti klòch ki monte. Klike sou ti klòch la, mete l sou opsyon tout. Kite l sou tout. Tout videyo m lage depi w ale sou Facebook, w ale sou YouTube, w ap kapab wè tout videyo m yo mwen poste sou chanèl Guervil Haiti a. Donk mwen renmen w anpil ou menm ki nan Sendomeng, nou salye w, nou salye tout fanatik mwen yo ki nan Sendomeng. E n ap salye w, n ap salye w, nou di w kenbe la, gade videyo epi pataje yo avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun kapab dekouvri chanèl Guervil Haiti a. E nan moman sa, nou remèsye tout abòne m yo. E nou di w kenbe la, kenbe la, pa lage, ede chanèl la grandi paske mwen bezwen anpil moun gade videyo pandan fen dane 2020 an pou kapab gen plis moun kapab dekouvri chanèl Guervil Haiti a. Aprè midi a espesyalman nou pral pale de konsènan de sa ki ap pase nan Repiblik Dominiken. Nou konnen Luis Abinader se yon prezidan tou nèf ki monte pandan 16 out la la, pandan mwad out la, 16 dawou ki sot pase la, prezidan Luis Abinader ki monte sou pouvwa a, donk sa vle di prezidan Luis Abinader, donk nou konnen anpil moun pandan se tan depi nan kanpay li ke li te pale anpil bagay sou Ayiti, paske nou konnen Ayiti, yo konsidere l kòm yon peyi ki pi pòv nan Karayib la. Men espesyalman lè nou gade nou wè e Ayiti vrèman se pa yon peyi ki kote moun ap viv paske ensekirite a chak jou anplis li ap vale teren, sa pèmèt Ayiti se yon peyi ki gen anpil kritik nan Karayib la. E lè n ap konsidere pwoblèm Ayiti ap konside ap konfòte nan Karayib la, nou wè se yon pwoblèm ki grav ki pèmèt yo di Ayiti se pa yon peyi kote moun ap viv paske zak briganday toujou ap fèt nan Karayib la paske se an Ayiti, se peyi ki premye peyi nwa ki pran endepandans li e se premye peyi nwa tou ki gen plis pwoblèm nan mond lan. Donk nan moman sa, n ap konsidere Luis Abinader e sòti anpil desizyon nan moman sa sou Ayiti konsènan de imigran ayisyen yo ki ap rantre nan Sendomeng. Donk Luis Abinader di tout imigran ayisyen ki ap rantre nan Sendomeng e avan yo soti Ayiti yo oblije ale. pou yo kapab pran on permiso de trabajo. On permiso de trabajo, mwen pa konnen si se anbasad dominiken ki an Ayiti ki ap ba yo permiso de trabajo sa pou yo kapab rantre Sendomeng oubyen si se nan fwontyè, nan imigrasyon ki nan fwontyè, nan zòn fwontyè yo ki ap bay permiso de trabajo sa. Avèk permiso de trabajo sa, yo di se avèk permiso de trabajo ke moun sa yo kapab vin travay nan Sendomeng, se avèk yon kontra. Kontra sa, lè l fini, depi kontra a fini, Ayisyen yo dwe tounen lakay yo pou yo kapab renouvle yon lòt kontra ankò pou yo retounen nan Repiblik Dominiken. Donk konsa sitiyasyon an li pap otan fasil pandan lane 2021, petèt anpil Ayisyen panse lè yo rantre Sendomeng bagay la pral fasil. Men Luis Abinader li pap mete bagay yo fasil, men Luis Abinader tou li mande kolaborasyon leta ayisyen paske nou wè an Ayiti nou gon leta ki pap travay, nou gon leta ki pap viv, nou gon leta ki pap fonksyone. Donk sa pèmèt tou, menm lè pa egzanp ta genyen bon trete ant Luis Abinader, Repiblik Dominiken avèk Ayiti, akoz Ayiti son peyi ki sou vwa, sou vwa ensekirite, kote ensekirite a ap vale teren, anpil moun ap mouri an Ayiti. E sa pèmèt ke nou pa konprann, donk, si sa ki ka pase pandan peryòd sa yo. Donk, nan moman sa, n ap konprann sa ki ap pase nan Repiblik Dominiken. E Repiblik Dominiken se kote yo, se moun ki ap fè peyi, yo gon eta de dwa. Donk, sa vle di yo menm yo vle fè lwa pou peyi yo, yo vle konsève souverènte peyi yo. Men an Ayiti nou wè se brigandaj sèlman nèg yo ap fè, dezòd nan peyi a, kote peyi a pap mache. Donk nan sans sa, e nou wè an Ayiti, e nan semèn ki sot e apèn ap sot fini la, nou wè ki yon zak ensekirite ki pase an Ayiti, e sitou nan Bèlè, kote anpil peyizan pèdi kay yo, anpil moun mouri nan Bèlè, e bagay sa te pase deja nan epòk, nan yon epòk ki te pase. Donk, te gen anpil moun ki te mouri nan Bèlè, anpil kay te pèdi. Donk, kòm yon kenzèn kay konsa te boule. Nan moman sa ankò, nou wè kote pèp la, yo retounen pèdi kay yo ankò, kay boule, sitiyasyon konplike. Donk, sa vle di se yon fenomèn ki ap devlope nan yon peyi kote moun yo pa konnen ki kote pou yo pran, si pou yo moute, si pou yo desann. Paske Leta ayisyen, li rann ke se yon Leta ki fèb, kote pa gen yon Leta ki ap panse, pa gen yon Leta ki ap vrèman chak lè zak brigandaj sa yo pase pou frennen yo, enben yo kontinye pase. E se konsa tou nou wè zak banditis, bandi nan tout katye popilè, nan tout zòn nan peyi a. Donk nèg sa yo gen gwo zam lou nan men yo e nèg sa yo fòme lame, e nèg sa yo gon lame menm jan avèk epòk lè jeneral Ben Gaden ki t ap fè lapli e lebotan e sou Lèzetazini. Donk sa vle di, e n ap konsidere se paske sa k fè nèg sa yo poko tounen yon Ben Gaden ann Ayiti, se paske yo pa gen aksè pou yo fè yon seri de bagay. Men zam nèg sa yo gen nan men yo, sa vle di nou wè se zam ki ap vrèman chak jou se kadav moun y ap konstate. E lè w ap tande yon avoka nan bawo Pòtoprens oubyen tou ki ap sèvi peyi l, ki ap desèvi peyi l, nou wè kòman nèg yo, jèn e nèg 100 fwa, san limyè sa yo, nou wè kòman yo etèn souf misye. Donk nan sans sa, nan Repiblik Dominiken nou wè se kote moun yo ap fè peyi, yo fè peyi yo plizoumwen kote peyi yo kapab mache. Men nan sans sa nou wè an Ayiti, nou wè nou gon peyi kote moun p ap viv kankou moun. Paske sa vle di se yon sitiyasyon ki vrèman ki konplike nan men prezidan Jovenel Moïse. E si Jovenel Moïse, donk sa vle di pa met kanson l nan tay li, sa vle di nou wè 2021, donk sa vle di se briganday sèlman peyi a pral genyen. Paske lè nou ap tande analiz anpil moun ap fè sou prezans Jovenel nan Latibonit, nan Savyen, nou wè anpil moun di se kanpay. Donk sa vle di se kote peyi a pa sou ray, peyi a pa sou ray. Donk sa vle di nou pa ka konprann kòman yon peyi fè ap mache pou gen dezòd ladan l pou Leta pa kapab frennen dezòd la ki nan anndan yon peyi. Sa vle di tout moun chwazi fè sa lide yo di epi moun tiye moun lè yo vle. Lè w ap gade nan Kwadèboukè, nan zòn sa kote gen yon baz, yon baz ki rele 400 Mawozo, lè w ap gade pou wè, e lè m ap gade sou rezo sosyo kote nèg sa yo, yo krible yon moun, aprè sa, yo mete nan machin, yo boule moun sa, epi nèg sa yo pa pè ni pa krent, yo montre men ki kantite gason ke yo gen dèyè do yo, avèk gwo zam nan men yo, sa vle di pandansetan se moun k ap twouble peyi a, paske peyi a p ap mache. Ayiti se yon peyi ki envivrab. Sa vle di yon peyi kote se yon bann moun ki sou yon bout tè men ki p ap viv kankou moun. Donk sa vle di, lè nou konsidere sitiyasyon sa yo ann Ayiti, donk n ap gade yon sitiyasyon konsa, donk se pa kote Ayisyen santi yo nan ben yo pou yo kapab viv nan yon peyi kankou Ayiti. Donk nan sans sa, n ap mande chak grenn Ayisyen, ou menm petèt, pa egzanp, ki t ap viv nan peyi etranje, chak fwa lè w ap tande bagay sa yo, èske w ankouraje pou w retounen al viv ann Ayiti? Èske ou gen konfyans sou Ayiti pou w kapab ale ann Ayiti? Donk nou wè se yon sitiyasyon ki trè konplike, se yon sitiyasyon ki trè konplike. Donk sitiyasyon an li vrèman pa bèl nan moman sa pou peyi Dayiti. Donk nan sans sa, n ap swete tout Ayisyen ou menm kèlkeswa kote w ye, si w ap gade videyo m yo, n ap mande w silvouplè abòne sou chanèl Guervil Haiti a. Mwen renmen w anpil, mwen se zanmi w, mwen se vle kolabore ansanm avèk ou pou m kapab toujou pote konsèy sou chanèl la. Donk se pa politik nou fè, men nou la pou nou ankouraje youn avèk lòt pou nou kapab pale w sou jan sitiyasyon an ap devlope. Donk sa vle di, sitiyasyon peyi Dayiti li pa bon, li pa bon, li pa bon ditou. E chak jou anplis sitiyasyon an ap degrade, moun ap mouri tribò e pa bò, ensekirite ap vale teren, moun yo pa konnen ki sen pou yo rele, yo pa konn si pou yo moute, si pou yo desann, chak jou ann Ayiti se kadav moun y ap konstate nan lari Pòtoprens. Donk sitiyasyon an, donk se konsa l ap devlope. Men pandan se tan la, Sendomeng yo menm, y ap bouje. Sendomeng ap travay. Sendomeng ap mache. Ayiti ap fè fè briganday, fè dezòd. Moun ap mouri. Moun pa respekte dwa moun. Yo pa respekte pyès moun. Moun pale, moun voye monte jan yo vle. Epi Sendomeng li menm, y ap avanse. Yo menm yo ap fè peyi. Donk sa vle di se sa k fè yo p ap janm respekte Ayisyen paske Ayisyen p ap fè peyi. Se pou sa mwen fè videyo sa. Donk, aprè midi a, mwen toujou pote videyo pou nou. Donk, m swete tout moun ki pral gade videyo a, welcome, welcome, byenveni sou chanèl Guervil Haiti a. N ap wè ankò nan yon pwochen videyo pou m kapab enfòme w sou sa k ap pase. Pase yon bòn jounen, yon bon aprè midi ou menm ki pral gade videyo a nan lè ke w pral gade l la. Bòn sware, Bondye beni w, n ap wè ankò. A la pwochèn. Tchaw tchaw!